kòman w t ap viv an Repiblik Dominikèn? Mwen byen, mwen anfòm gras a Dye, paske sèl anba raje nou konn ap dòmi. Mwen menm mwen m ale se paske pitit mwen malad, m ale m al okipe pitit. An donk se anba raje ou te konn ap viv an Repiblik Dominikèn? Wi, m te toujou dòmi anba raje, men e pa paske yo konn pran m non, m gen yon ti kanè bannann avè segoul yo di nou pa fonksyone. Men nan ki zòn ou te konn viv anba raje sa? Lari Fò. Poukisa se anba raje ou te konn viv? Paske pou chèf, yo toujou di chèf la pa arete moun, e pou sa. An, ou te ap viv ilegal? Wi. Men jounen jodi a ou chwazi deside retounen nan peyi a. Poukisa ou fè chwa sa? M prale m al okipe pitit mwen paske m gen timoun mwen ki malad. Ou gen pitit ou ki malad Ayiti? Wi. Men èske yo te konn maltrete nou? Non. Yo pa t konn maltrete nou? Non. Donk lè n ap vini la, yo pa ba nou pwoblèm? Non. Yo pa ba nou pwoblèm? Non. M ap travay nan konpayi, nan fritolay. M pa t janm konn gen difikilte. Kisa w fè, ki travay w fè nan konpayi sa a? Pike lam, kale lam. Ou di ou t ap viv anba, ou te gen papye oubyen ou pa t gen papye? M gen kanè bannann. Kisa yo di w pou kanè w genyen? Yo a di mwen, lè yo vini yo pa janm jwenn mwen. M toujou mache nan lari, m pa janm kwaze ansanm avè yo. Poukisa w deside tounen menm? Non, paske m te se pou m te toujou kontinye travay pou m te okipe pitit mwen. Ou konnen ou pa ka travay ankò? Non, pitit mwen malad, m prale, m prale okipe l. Ok. Ki zòn ou prale Ayiti? Kankòk. Nan Kankòk? Ok. Kòman w rele ankò menm? Florène. Florène kisa? Deronville. Florène Deronville. Dakò. Ok. Mèsi anpil. Vin filme moun. M pral depoze. Mwen lè sa m t ap di kaka. Mèt la si m te gen pouvwa pou m mouton mi la. Madam, di nou yon ti mo non. Se pa depòte, se travay l ap travay. Vini, vini, ban mwen Depòte yo, wa. Mwen ankò ki jwenn ant Meksik. Non men. Se al Meksik. Mwen ankò ki jwenn ant Meksik e Etazini pou Meksik. Y ap arete yo, yo pimpe yo tounen. Li pa ka fè sa, l ap fout fè m la. Pimpe yo tounen. M pa bandi yo ban m nèg. Pa gen pwoblèm. Wè mizè m konn ap pase ak ou, ou gen rezon. Ou gen rezon. Kòchon. Sa yo depòte yo. Dèfwa lè w rive sou obstak se la se fwontyè prese ba. Yo fè konnen ke yo te lendi a, jodi a ta pral.